Mitch poko menm fin grandi menm nou gentan manjel sou pye. Li poko grandi, li poko gen oken baz, manman Mitch tiye Mitch nan fim nan. Men kot papa Mitch? Poukisa w pa pran manman Mitch ou metel sou plas piblik ou tirel? Gen kèk manman lavodri nou pran. Foli atis Facebook gran fanm nou nan konpetisyon ak moun ki Etazini damerik ap fè lavi pitit nou pase mal. Pase manman Mitch gon foli limeda, limena, menm lè lap fè live ansanm avèk yon kokenji kote mwen te a m pa peyel non pase si yo paka tann lè yo jodi a men nan pozisyon pran bebe konsa w lagel. Mitch pa gen anyen nan sal fè a ki mal. Se nòmal ou metel nan gran lans. Se nòmal wap pale de gason avèk li. Se nòmal pou Mitch fè tout sa lap fè yo. E Mitch gen poul fè plis eksperyans toujou paske ou pa ou manman pou Mitch ou son malpwòpte. Share the live. Kontakte Carole Likidasyon sò nan 813 580 97 60. Se Carole plase òdè pou tout sa w konnen w te ka gen bezwen. Ou pa yon manman pou Mitch ou son malpwòpte. Ou pa yon manman pou Mitch, ou son makrèl pou li paske yon manman rete yon manman. Pa gen manman kap pran pitit li, yon manman ki enpòtan kap met pitit li nan sèks sa w lage Mitch lan. E Mitch pa gen oken erè ke li fè. Mitch pa gen anyen l fè ki mal. Manman Mitch son malpwòpte, yon vye fanm lèd, vye bouzen raz, ki parèt ki bezwen limena, ki pran fon timoun epi w pran l ou gagote lavi l konsa. Eske m pat vin di sa sou Facebook? Sa m te di sou Facebook? M pat panse mwen te di konsa ke m di w wè Mitch ou wè la. Masisi ki gen pitit yo, yo sere pitit yo. Pou gon ti bebe nan kouchèt, ou rale l, 2 zè di maten l ap joure, l ap tande tout konvèsasyon, yon timoun ki dwe dòmi. A laj Mitch, li sipoze dòmi 8 è de tan. Li pa montaj. Mitch sipoze dòmi 8 è de tan. Ou gen move lavi, w ap leve w al anba tonèl, w al anba poto, w al vann bòbòt ou. Men se pa Mitch pou lage nan kondisyon konsa, yon bèl ti pitit konsa. Yon pitit konsa, se yon mèb ou gen lakay ou lè w leve lematen pou siye l, manman epav, manman vòlèz. Èske w pa santi pandan w ap manje lajan sa, ke w vann Mitch nan move kondisyon, èske w pa santi se pandan w ap vale yon kiyè manje sou tèt Mitch se pou w fè yon heart attack pou w mouri, paske nan pozisyon Mitch ye a l pa menm bezwen manman ankò, paske w lage l nan gagòt. Ankò Kendji ki gen yon pitit gason. Anko Kendji ki gon sèl pitit gason. Lè Anko Kendji ap pale a pitit li, li retire vwa masisi a. M pa konn si nou wè sa. Pitit Anko Kendji kapab wè Anko Kendji sou TikTok la ap ranse, men Anko Kendji lè l ap pale avèk My son, mon fils, mon Anko Kendji mete l yon gason pou l pale a pitit li. Poukisa k fè ou menm antanke yon manman dezòdone, yon manman san aryè, yon manman san avan, yon manman k pa gen lojik lakay li pou gen yon timoun pou lage l nan malpwoprete sa yo? Èske se ni Mitch ki fè tèt li sa? Kiyès ki fè l sa? Manman l ki fè sa. Èske w konprann mwen? Tout sa Mitch fè, manman l gen responsabilite ladan l. Paske se manman l ki lage l nan malpwoprete konsa. Paske si manman l te pran tèt li antanke yon manman, jodi a ou pa t ap janm ka lonmen non yon bebe konsa. E m ap tou pote sa tou pou kèlkeswa jenn gason, ou menm ki ta pran pitit sa, w ap sal li konsa, machin ap kraze w, m se yon manman pitit. Mwen rayi manman Mitch, mwen menm, mwen rayi l. Pou mwen l te mèt mouri. Paske w wè edikasyon timoun se yon bagay ke m trè sansib pou li. Trè trè sensitive for it. Mwen sansib pou li. Ou pap janm wè kote m ap fè yon live lakay mwen pou ti nyès mwen la, pitit mwen la pou wè m ap relache de mo sal. Non! Jamè. Pou manman m la, m ap di de gwo sotiz. Which is, moun ki konprann live mwen, se pa betiz ke m di, m pale trè kru. M se yon moun ki pale hatch, m pale kru. I just say what I feel. Men m pa yon moun ki vin la, vin detaye bòbòt, vin detaye sesi, vin fè tenten, vin fè malpwòpte, vin rale grenn gason, kenbe grenn gason. M pa fè jan de malpwòpte sa yo sou rezo sosyo. Pa gon moun ki bon, nou youn pa pafè, men nou bezwen aprann tèt nou pou nou vann yon lòt bagay, yon lòt imaj sou Facebook la, paske nou gen moun ki ap swiv nou. Manman Mitch vin la tou cho, tou fle, tou flam. Ou ko vin sou TikTok la, ou vin fè kòb ou. Mwen menm, mwen chita trè de lwen. M ap swiv Mitch, m ap swiv atitid li. M gentan wè se yon ti pitit ki trè volatil, se yon ti pitit pou yo byen anchene. Se yon ti pitit ki gen anpil fiti, se yon ti pitit tou l tèlman ap vini byen, avni l ka gache. Se yon timoun, avni l tèlman ap vini byen, li tèlman zuzu, entèlektyèl, lè l ap fè ti lekti li, lè l ap bagay, ou wè se yon timoun manman envesti ladan l. Lè nou Se jenn manman konsa. Lè nou se jenn manman konsa, nou fè pitit nou. Pitit nou pa komès pou nou. Pitit nou se timoun ou fè pou elve. Se pitit ou fè pou elve. Pitit ou pa makrèl ou. Pitit ou se pitit ou. Pitit ou dwe gade w nan zye si l t ap danse l kouri. Sa pa rele timoun rizyèz non, sa rele respè. Respè parantal. Li rele respè. Pitit ou k renmen yon bagay, l ap gouye, l ap gouye depi l wè manman l li kanpe. Se pa pandan l wè manman l lan pou timoun nan kontinye ap gouye, desann, monte, rale, monte, desann. Jwèt gouyad pa fèt pou timoun. Leswonto pa fèt pou timoun. Fa wouj nan tèt dyòl pa fèt pou timoun. Timoun bezwen penyen tèt yo a ne a barèt pou al lekòl, ou mete glòs, ou mete pomad nan bouch yo pou evite dyòl yo pete. Nou kannay anpil, apre sa n ap vin griyen dan nou sou Facebook la, n ap vin jwe viktim. Pandansetan nou se yon pakèt bann moun ki pouse pitit nou vè lavan, nou ratresi l vè an aryè. Pa gon lòt moun ki pran lavi Mitch. Ki pran lavi Mitch, ki mete lavi Mitch nan bay manman Mitch kòm yon granmoun kannay. Kòm yon ratyè fè ke karyè bouzen l fini epi l pran pitit la l ap antrene l. Jodi a men nan sa, either foto a se te vre, either se pa t vre, se te yon montaj, li pa bon pou imaj timoun nan. E ou menm tou jenn gason, ou gen yon pwoblèm ansanm avèk manman a vye ray la ki rele manman Mitch lan, jije avè l, pa jije a pitit la. Pitit la pa konn anyen de sa n ap di a. Se manman k lage l nan malpwòpte sa a. Chè de lay. Ou gen yon pwoblèm ansanm avèk vye a vye ray madanm nan. W ap rale vye a vye ray gwo pans lan, w ap jije avèk malpwòpte a. Men w wè ti pitit fi sa a ki gen 14 an, ki vin la, ki ka yon doktè, ki ka yon enfimyè, ki ka kèlkeswa bagay nan peyi a, ka vin prezidan Dayiti, respekte sa. Nou pa ka pran yon kominote, nou aranje l, nou fè tout moun nan malpwòpte ladan l. Men fòk nou gen respè pou timoun yo. Menm lè manman timoun yo pa aranje yo, bon ou menm ki gen limyè, ou pa kab se yon granmoun gason pou fè yon montaj pou pran yon timoun pou ap fè tenten konsa ansanm avèk li. E si timoun nan 3 laj ke l ta ye a, Mitch gen 15 an, la rive nan kondisyon konsa, manman l ki lage l ladan l, paske se manman ki pran de gran konvèsasyon ansanm avèk li. Fè yon timoun eklere twò bonè, se pa paske w eklere k fè w eklere twò bonè, paske w vann li san lè l poko rive. Gon ti gason nan men w, ou mete 2 grenn zanno nan zòrèy li, ou pèse nen ti gason an, ou pran yon fake dreadlock, ou ka trese ti tèt li, ou pran yon dread ou mete ladan l, ou ale ou pran 2 bò ti tèt ti gason an, ou trese, ou grate ti tèt li byen grate, w ap elve yon ti vòlè. Lè pitit ou gran, li vle fè cheve l pouse, pou l trese cheve l, l ap fè l, men w pa gen dwa pou chwazi yon stil pou timoun nan. Nou ba timoun nan stil delenkan, lè l gen 15 an, l gentan lage kò l nan fimen marigwana, li pa rete lekòl nan rale zam sou moun nan lari a, n ap vin kriye, n ap vin di n pa gen chans. Manti.